Pa bliye, Addiction Media se web media. Gen de zanmi ki mande m kisa mwen panse. Gen zanmi ki mande m kisa m panse de reyaksyon de nèg sou kesyon de Gazzman nan. Alò, m te di mwen pa t anvi pale sou sa. Men kòm m wè gen de moun ki pèsiste, ban m di nou kisa m panse. Gen anpil moun ki pa konprann kisa sa vle di alye. Gen anpil moun ki konfonn fanatik a sòlda. Gen fan, gen sòlda. On moun ki fan on djaz, on moun ki fan on atis, se on moun ki renmen travay atis la. Se on moun ki renmen atis la. Se on moun ki ap achte albòm atis la. Se on moun k ap sipòte djaz la. Men on sòlda, se on moun se djaz la sèlman nou wè, li pare pou l goumen. Li pare pou l fè nenpòt bagay pou djaz la. Se on sòlda, se on moun k ap travay pou djaz la e se on moun k ap travay kont tout lòt moun o pwofi de djaz la. Donk, gen de nèg ki di yo se animatè, m p ap antre nan lojik sa, m pa vin di kiyès ki animatè, kiyès ki pa animatè. Men mwen, m ta ka di nou ke gen de konpòteman de nèg genyen nan medya a ki pa de konpòteman jis. Paske, antanke swadizan animatè, gen yon konpòteman pou genyen pou respekte dewontoloji metye an. Lè m ap pale de alye talè a, m ap di nou ke nou pa t ap janm ka imajine ke yon nèg tankou Gazzman, menm lè n ta ka gen repwòch pou li, ta kab aksepte yon bagay konsa rive sou sèn li. Paske pa bliye, nèg yo ap fè mizik, men y ap fè politik tou. Gazzman avèk Richie, se de nèg menm lè nou pa wè, nou pa tande y ap pale souvan oubyen yo pa fè mizik, yo pa fè mizik ansanm souvan, nou pa wè yo an piblik souvan, men se de nèg ki alye, paske nèg sa yo se de nèg ki konnen back in the days. Se de nèg ki te konn ap fè biznis ansanm. Gazzman avèk Richie se de nèg ki te gen djaz ansanm. E il y a pas très longtemps, moins d'une dizaine d'années, Gazzman avèk Richie te manke al refè on lòt djaz. Yo te gen dwa pa t dakò sou kòman y ap jere prensip oubyen disiplin djaz la. Pa egzanp, èske Gazzman te aksepte pou l te al jwenn Richie nan Klass? Ou dimwens èske Richie te aksepte pou l vin jwenn Gazzman nan Disip? Donk bagay sa vin fè ke nèg yo pa t dakò sou sèten pwen ki fè ke Gazzman te oblije al fè Disip lè l kite Nu Look, Richie te oblije al fè Klass lè li kite Klass, kite Zenglen. Donk, men sa pa t anpeche ke de nèg sa yo still rete alye, nèg yo toujou rete byen, nèg sa yo pa gen ankenn animozite. Donk, lè ou gen pwoblèm avèk Richie, paske pa gen ankenn animozite antre Gazzman e Richie. Pa panse ke Gazzman p ap gen yon konpòteman de dezakò avè w si ou ale pou al frape yon nèg tankou Richie. Paske Richie se alye l. E yon nèg ki alye yon moun, yon peyi ki alye yon peyi, se yon peyi k ap pwoteje peyi alye a. Lè yon piti sot kote l soti, li bay yon piti pa w zoklo, ou menm kòm alye piti a, kòm kouzen piti a, w ap met piti a devan pou al remèt zoklo a pou li. E konsa sa mache. Donk lè yon nèg tankou Cisco kanpe nan mikwo, li joure manman ekip Klass lan, enben, n ap dakò avè m ke Gazzman pa t ap pa reyaji. Epi m tande Kenny Demanque joure anpil. Paske misye di nèg yo ipokrit, nèg nan biznis sa ipokrit. Men Kenny, ban m tou di w yon bagay brother. Ou se yon nèg ke m renmen tande k ap chante. Men ban m tou di w sa. Lè yo envite w lakay on moun, ou better antre avèk onè, ou sòti avèk respè. Si w bezwen respè pa w la. E m te pale de sa la jodi, deja nan emisyon sa, e jodi a m ap redi sa. Lè w al on kote avèk on moun, moun nan gen on move konpòteman, y ap atribye move konpòteman an avè w tou. Paske se ou ki vin a moun nan. Poukisa ou oblije fè apèl pandan sèn pa sèn pa w, se envite yo envite w sou sèn nan a on lòt nèg ke evantyèlman ou pa konn ki konpòteman ke l pral genyen ki ka tèni imaj pa w? Èske w te oblije rele Dread Shoudly? M pa konn relasyon a Dread Shoudly. Men èske lefèt ke w rele Dread Shoudly ki pa gen le chwa de rele Sisco vin sou sèn, ki ta ka mete sa m te kab rele on sòt de tansyon nan sitiyasyon an, ebyen tout chay sa yo se ou y ap bay pote l. Paske se ou ki te rele Dread Shoudly. E se ou ki te rele Sisco endirèkteman. Donk si Sisco vin di nenpòt bagay, jan m te di an, se te responsablite Arly pou l te anpeche ke Sisco te di sa l te di a menm lè l pa t konnen. Paske pa gen ankenn obligasyon ke nèg sa yo oblije sou sèn. Jiskaske pou nèg yo ap jwe e y ap fè live pou yo di ke lè w fini, w fini. Gazzman pako fini. Gazzman pako fini. Gazzman gen omwen 10 zan chante nan li ankò. Gazzman pako fini tonton. Sa vle di, Gazzman pa t ap janm aksepte ke Sisco vin joure on nèg tankou Richie sou sèn li. E m panse ke nèg yo oblije pran sa kòm leson pou nèg yo sispann monte sèn moun. Ou nou pa atis. Nou pa atis. Sa n bezwen sou sèn tout lasent jounen, vin ap chante. Nou pa chantè. Kounye a lè yo fè nou wont, n ap monte fè live, lè w fini w fini, kisa? Ou pa atis ou menm. Donk, Gazzman, kòm nou mande m, m ap di nou, kòm m wè nou renmen joure, nou pa ka fè diferans ant opinyon avèk analiz, avèk enfòmasyon. Sa se opinyon pa m m ap bay. Gazzman a byen fe. Paske Gazzman ap pwoteje e tèt li, l ap pwoteje e alye l ki se Richie. Li p ap aksepte yon nèg vin ap joure Richie la, vin ap blame Richie, vin ap joure Richie. Anplis ke m te gentan di sa la nan emisyon yon nèg yo tande. Ou pa ka atis pou aksepte yon atis ap joure manman yon lòt atis. Y ap joure manman w demen. Donk Gazzman pa t vle sa rive, li rale mikwo nan bouch Sisco, which is yon trè bon konpòteman. Paske lè sèn nan se sèn pa w, se ou ki deside kisa k dwe fèt, kisa k pa dwe fèt sou li, kisa k dwe di, kisa k pa dwe di sou li. Sa vle di an konsekans, ou pa bay nenpòt moun mikwo, si w pa make sure ke ou ka asime responsablite a pou pa tèni imaj pa w. Donk, Kenny Demang, mwen di ke w te wrong. Aprè sa k fin pase a, mwen di ke w te wrong, ke w te rele nèg yo sou sèn nan. Paske ou pa t konn sa nèg yo ta pral di, ou pa t konn kisa sa ta pral bay kòm rezilta. Ok? Donk, sa se opinyon pa m, sa se opinyon pa m. Sa se opinyon pa m. Gazzman a byen fe. Jodi a nou bezwen vann mizik, nou bezwen gen motivasyon pou n vann pi bon imaj de mizik. Konprann? Nou pa bezwen groupi k ap monte sou stage, siga nan bouch, vè nan men, alkòl nan men, ap vin fè yon ekip makak. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen motivasyon pou vann imaj mizik. Konpa dirèk devan. Ok?